Byenvni sou chanèl paw la, Love My Son Sport. Deja yon gran mèsi a chak grenn abòne nou yo. Mèsi paske ou toujou la e mèsi paske ou pral pataje, wap like, wap kite yon kòmantè. Kòm ou ka wè deja nan videyo background nan, ou wè koulè ekip Barcelone nan. Ebyen jodi a nou vin pale w de jèn pepit foutbòl espanyòl la, doub nasyonalite gineyen ki se Ansu Fati. Nou vin pale w de misye an gwo e an laj. Kiyès ki Ansu Fati, ki kote l te kòmanse karyè foutbòl li, ki laj li genyen e kisa l fè nan vi l deja antanke foutbolè. Mèsi paske w abòne ak chanèl la, nou tounen apre poz la, vrè non Ansu Fati se Ansoumane Fati. Li fèt yon 31 oktòb nan lane 2002, li gen 17 an sèlman. Li soti nan peyi Gine. Papa li rele Bori Fati. Ansu Fati debite karyè jèn li, sa vle di l fòme nan klèb ki rele CDF Erela ki nan peyi Gine. Men an 2010, Brahima Fati ki se gran gran frè Ansu Fati ta pral kite peyi Gine pou l rejwenn FC Séville an Espay, ebyen menm moman an Ansu Fati te oblije kite kite peyi Gine pou l te rejwenn Séville Academy an Espay. E an 2012, Barcelone ta pral achte Brahima ki gen 21 an aktyèl E dikou, Ansu Fati t ap rejwenn Masia e se la yo ta pral wè potansyalite jèn sa gen lakay li. Misye gen anpil vitès e l gen teknik, drib, fent. Misye se yon jwè ki toutafè konplè. Ansu Fati siyen pro avèk ekip FC Barcelone nan 24 jiyè 2019 e Ansu Fati vini dezyèm jèn jwè nan tout istwa FC Barcelone ki make pi rapid. Ak 16 an 298 jou, li swiv Vicente Martinez kòm jèn jwè ki te fè sa deja. 20 septanm, 20 septanm ki sot pase la, Ansu Fati pran nasyonalite espanyòl. E Ansu Fati te fè premye gòl li nan tout istwa Barcelone, se fas ak ekip FC Sevilla. Fati ki jwe sèlman 9 match avèk Barcelone, 3 titilè, 6 ranplasan. E Fati gentan fè 2 gòl nan istwa klèb la, li bay yon pas desizif, li pran yon katon jòn. E pou tit istwa, papa Ansu Fati pat aksepte Ansu Fati pote koulè Espay pliske papa l te yon imigran nan peyi Pòtigal, se la papa l te fè richès pou l te fè yo siviv lè yo te nan peyi Gine. Fati rate mondyal mwen de 17 an ki sot fèt nan lakou Brezil dènyèman la, se paske federasyon espanyòl la te espere Fati pote koulè seleksyon mwen de 21 an. Deja l jwe 2 match ak seleksyon mwen de 21 an, resan match li jwe la avèk yo se 15 oktòb ki sot pase a fas ak Montenegro. Fati ki pwomèt anpil, se yon jèn ki gen anpil foug, fizikman l anfòm, teknikman ou wè se yon jwè ki pwomèt anpil. Mèsi a ou menm kap swiv chanèl Love My Son Sport a, mèsi a ou menm ki deja like, mèsi a ou menm kap pataje, mèsi a ou menm tou pou premye fwa ki pase sou chanèl la e kap abòne, kap pataje pou nou. Espas kòmantè a rezève pou ou. Kite yon kòmantè, di n sa w panse de Ansu Fati nan 2 zan ankò. Gen yon zanmi oubyen yon subscriber ki te poze nou yon kesyon, ak ki laj papa Rodrygo te met fen nan karyè foutbòl li? Papa Rodrygo te fè sa avèk ekip Cuiabá a ak 32 zan. Cuiabá se yon ekip k ap evolye nan Lig B peyi Brezil e Rodrygo ki deja fè 6 gòl pou Real, 3 nan Lig dè Chanpyon, 2 nan chanpyona Liga a e youn se te premye gòl li te fè pou Real de Madrid fas ak ekip Bayern de Munich la nan yon konpetisyon non ofisyèl. Pa bliye aktive klòch la epi n ap kwaze nan yon lòt videyo. Gang gang!